Èske sa fè de mwen on movèz pèsòn? Mwen menm ansanm avèk mennaj mwen an, nou genyen katran renmen. Paran konnen, tout moun okouran. Nou te gen anpil pwojè ansanm, anpil bèl bagay, men domaj peyi a pa ban nou kote pou nou reyalize okenn pwojè nou. Epi vwala ke bagay Biden nan vin tonbe. Paran nou chak fil pou nou on bò. Men depi lè yo fil pou nou an, tout lasent jounen, n ap priye ansanm, nou reve ansanm, nou gentan di men ki pwojè nou genyen, lè nou rive, men kisa n ap fè, men kijan nou pral viv. Donk m pa bezwen di nou ki konbyen espwa ke bagay sa releve nan nou ankò. Epi, vwala ke Biden nan vin tonbe vre, men sèl grenn Biden ki tonbe, se pa m nan. Donk pa m nan tonbe avan. Men nou te gentan prepare nou a sa tou, paske nou te gentan di si nou pa bon ansanm, se si ke youn nan nou ap bon. Nou te gentan prepare relasyon a sa. Donk nou fè bèl orevwa, epi nou di l ke, epi mwen di l ke mwen prale, m pral kòmanse travay pou m ka tann li. Men, konplo pi fò pase wonga. Vwala ke tout pwojè m t ap fè yo, se te ant mwen avèk mennaj mwen an, paran pa m te gentan genyen lòt pwojè pou mwen. Lè m fin rive, mwen jwenn yo te gentan kite yon mesye pou mwen, pou m marye avè l, ki pou ka ban m papye. Donk, m ap di tout moun yo ke non, mwen pa dakò, kòman sa fè fèt, yo konnen m gen mennaj mwen e ke mennaj mwen nan Biden tou, e ke l ap vini pou nou viv vi ke nou vle viv lan. Epi e lè sa, y ap di nou kisa ti jèn sa ka fè pou mwen, kisa l ka itil mwen, mesye sa se yon mesye ki tou prepare, li ka fèmen kay mete m, konbyen tan m pral vin fè nan kay yo a. Donk, chak jou m ap viv yon strès, men m pa janm mete mennaj mwen an okouran, paske m konnen ke li p ap travay, e si l konnen tout bagay sa yo, sa pral blow mind li. Pandan m ap di nou sa, mwen menm, se yon lit m ap mennen bò pa m. Moun yo kòmanse ap ban m move jan nan kay la, m te desann kay yon matant mwen. Moun yo kòmanse ap ban m move jan nan kay la, m pa gen lòt zanmi, m pa gen kay lòt moun pou m ale, m oblije rete. Donk, m pa ka manje, a chak fwa ke m ta vle fè yon bagay, yo toujou di m, men moun sa ka fè l pou ou, e ke ou menm se makak w ap fè, ou kole la nan kò yon jèn gason ki p ap itil ou anyen. Jou ap pase, m pa janm di mennaj mwen sa. Men l toujou wè m on jan, paske li konnen m byen. Li wè m pa fin twò byen. Mwen sèlman toujou di l ke li manke m, m anvi l vini. Tan ap pase, tan ap pase, 4 mwa pase byen vit depi ke m ap pran move jan. Moun yo pa enskri m okenn kote, nan okenn lekòl, yo pa ede m fè okenn kat travay, yo di toutotan m pa deside m pou m ret avèk mesye a pou l ede m fè sa m ap fè a, m p ap janm fè anyen. Men, tout tan sa m te kite pase a, se paske m konnen ke nan maksimòm tan sa, mennaj mwen t ap gentan vin jwenn mwen pou nou fè tout sa nou te gen pou nou fè yo. Bon, lè m fin wè sa, san m pa di mennaj mwen anyen, m kòmanse ap ba mesye a bò, m kite kote pou l antre sou mwen, pou m aprann konnen l, pale ansanm avè l. Epi, rezinyasyon vin met pye, m vin di ke m p ap ka viv konsa, fò m degaje m soti tèt mwen. Si yo pa janm reponn mennaj mwen, m p ap ka fè vi m konsa, pou m pa janm travay, pou m pa ka regle anyen. M kòmanse ap rezinye a mesye a, pale ansanm avè l, fè ti soti ansanm avè l, kòmanse gen ti abitid etou. Epi, aprè kèlke tan, m vin di ke m p ap ka kenbe sa pou mwen ankò. M ap oblije di mennaj mwen an sa, epi pou nou mete yon fen nan relasyon an, men menm pou m ka kontinye wout pa m. Vwala ke nan lè m deside di mennaj mwen an sa, telefòn mwen sonnen, kè kontan, lè m mande l sa k pase, li di m ke Biden pa l la tonbe. Mwen kontan, mwen sezi, mwen strese. M pa konn kisa pou m di, m pa konn kisa pou m fè. Mwen pa ka konnen si pou m prepare mennaj mwen an a sa k ap fèt la, oubyen si se pou m silans, fè kòmsi anyen nan sa pa t janm rive. Nan menm semèn mwen t ap byen pase ansanm avèk mesye a, e nan menm semèn sa, mennaj mwen an ap vini. Epi, mennaj mwen an te gentan gen tout pwojè l nan tèt li. Ke lè l vini, li t ap annik pase pran m lakay fanmi pa m, di yo mèsi dèske yo te kenbe m pou li, epi li menm li pral viv avè m kay fanmi pa l. Menm kote m fin pale ansanm avèk mennaj mwen an, m tou bloke lòt mesye a sou telefòn mwen, m siprime nimewo l. Epi m di paran m konsa ke entèl ap vini, l ap vin pase pran m, mwen p ap ret la ankò. Vrèman vre, tout sa l te di yo, li kenbe pwomès li. Vini l vini, li pa menm antre lakay li, li just vin pase pran m, epi li fè yon sèl antre ansanm avè m. Tout bagay ap byen pase, n ap viv ti vi nou san pwoblèm. 2 mwa pase, m pa wè règ mwen. Fè tès gwosès, tès gwosès pozitif. Mwen sezi, m ap poze tèt mwen kesyon, ant pou mesye a avèk mennaj mwen an, pou kiyès pitit la ye? Paske nan menm semèn ke m te ansanm avèk mesye a, mennaj mwen antre, e nan menm semèn sa, m te annafè avè l tou. M ap viv avèk presyon sa, tout strès sa yo nan tèt mwen, e mwen pa vle kraze relasyon m ansanm avèk mennaj mwen an pou anyen. Èske nou panse si m pa fè mennaj mwen an pa de ti bout istwa lavi m sa, sa ap fè de mwen yon movèz pèsòn? Èske vle prezève yon relasyon depi 4 an ke mwen genyen fè de mwen yon movèz pèsòn? Mwen vin reyalize ke m p ap ka kite ti erè sa ki te pase nan vi m nan kraze relasyon m. Mwen deside fèmen bouch mwen. e bay mennaj mwen an pitit la san m pa mete okenn dout nan tèt li. E daprè tou, pa gen anyen ki di se pa pou li li ye. Si se te ou menm, kisa ou t ap fè? Fè m konnen nan kòmantè ki reyaksyon t ap genyen.